Majorite politisyen ayisyen fò nan pale tewori, men kreten nan politik pratik. Anpil pran nan gonm, anpil pran so kabrit, pase yo bon nan pale anpil, bon nan fè bèl diskou long e konplike, sitou an franse, lang ki pa lang pèp la. On fason pou montre pèp la ke ou te rive lwen lekòl epi nan pratik se zewo mare nan may. Politisyen ayisyen bezwen pèp vote yo lè sezon eleksyon. Men pandanstan, majorite ladan yo elwaye yo de menm pèp sa a tanzantan. Sèdi ke y ap viv nan yon ilizyon, y ap reve ak nawè yo byen kale. Yo pa reyalis. Kisa sa vle di nan politik? Enben, defen Tip O'Neill, yon ansyen pòtpawòl Mezon Blanch nan peyi Etazini, yon michan politisyen ki soti nan lakou Boston, fè n konnen ke tout politik lokal, an dotre tèm, si ou vle rale pèp dèyè ou kòm politisyen, il fo ke ou antre nan pèp, il fo ke ou aprann travay nan pèp, nan milye pèp, nan zantray pèp. Fò w aprann viv reyalite pèp. Se sa byen senp wi. Sa klè kon dlo kòk. Donk ou pa ka mennen yon politik salon ak kravat nan kou byen vèste tout lasent jounen, ap fè bèl diskou nan lang Vòltè pou atire pèp dèyè w. Sa se makakri. An verite, nan dezè w ap preche lè ou fè sa. Ou p ap sèmante. Men pèp sa p ap tande w. L ap soud. Donk fò w ale kote ki pi rekile yo, al vizite plizyè rakwen peyi Dayiti pou wè reyalite a. Ak de grenn je w, ak de nawè w, epi eseye konprann pwoblèm mas pèp la. Reyalite peyi a, chak jou Bondye mete, soufrans pèp la ki bouke di Bondye bon. Se yon bagay ke politisyen ta dwe fè epòk kanpay elektoral senpman. Pèp ayisyen se youn nan pèp ki fidèl, fidèl kou chen. Depi w fè pèp ayisyen byen, w ap soufri ak li tanzantan, li ka rive menm bay lavi l pou ou. Depi w fè l mal tou, l ap manje manje bliye. Minit k ap konte pou l revòlte. Kretyen swadizan lidè ayisyen fè e kontinye ap fè, se meprize pèp. Asteni yo de li. Epi kou yo bezwen vòt, yo antann pou menm pèp sa a ta lage yon bilten vòt pou yo. Adye wi dan. Menm si pèp sa a analfabèt, men l pa bèt pou otan. Kou pèp sa a deside vote an mas yon lidè ke l apèsi ki ta pi pre l, men kou rezilta vòt tonbe, ou tande plenyen kandida opòtinis adwat agòch, ou tande te gen magouy nan kontay vòt, ou tande fòk gen rekontay ki fèt, ou tande, anfen tout tip manipilasyon posib ak dap piyanp ki prè pou fè sou demokrasi. Vwa pèp la, dezi pèp la. Bon, kilès ki te vote an majorite lè sezon eleksyon Ayiti? Gwo zouzoun, boujwa, ti boujwa, lamas. Nenpòt Ayisyen ki pa janm pase sou ban lekòl gentan konn repons lan. Repons sa a enpòtan pou nou menm k ap fouye chèche dèkwa pou n anbeli twouvayi nou yo ak engredyan ki soti nan nannan reyalite Ayiti ap viv la. Si w wè nou pou konpatriyòt ki vle antre nan politik, ki vle vin ak yon estil tou nèf pou fè politik oubyen ki vle vòt pèp, sèke yo dwe kòmanse travay ak pèp e nan pèp. Yo dwe kòmanse fè travay pozitif nan sosyete a. Piti kou l ye, pase toujou gen moun k ap pran nòt de travay nou. Epi sispann voye toya adwat agòch youn sou lòt, pase difamasyon pa gen anyen pou wè ak kritik konstriktif. Difamasyon la pou l kraze, men l pa la pou l konstwi. Jis parèt ou menm ak yon estil pou leve defi, san kritike adwat agòch, san voye monte. San pale anpil pou fè bouch ou fè bòkyè. W ap di m di betiz, men se yon mo kreyòl. Pase l enpòtan pou w menm kreye yon espas dekwa pou pèmèt kritik wè travay pa ou e wè tou nan yon lidè konsekan ki wè avan tout bagay, byennèt yon kominote, yon peyi. Pou konkli, san wete, san mete, pèp ayisyen an swaf yon lòt klas politik nan syèk tou nèf sa a. Li bezwen yon estil politik sou tè Desalin nan. Li vle yon bagay yo ap fèt yon lòt jan, paske li fatige ak varèz politik wetam metam nan ki la depi lè dyab te kaporal. Bouke viv nan dezespwa. L enposib pou Ayiti vanse si l kontinye fonksyone konsa, wi. Nan menm ansyen modèl la. Fatige tande menm son klòch la. Blendeng, wet kò ban m met kò pa m. Ah, men si sa k te la pa bon tou, fò ranplase l wi, fò n dakò ak sa. Lè n ap pakouri istwa politik Ayiti, n pa wè se akizasyon adwat agòch. Kòm ki dire, n ap jwenn yon politisyen, yon lidè, yon towo bann ki 100% pafè, ki san twou nan manch. Al kwè l. Reyalite a m ap ba nou la wi. Nou pa ka nye sa. Anpil nan nou l fè nou mal. N ap obsève peyi nou tonbe an degrapa, plen 21èm syèk sa. Alò, kenbe kat ou nan men w, al vote nenpòt ki moun. Apre sa, vin plenyen bay moun. Ayiti bezwen lòt klas politik. Jean Emilio, ki di tou wo sa lòt t ap di tout ba. Se te yon tèks de Védrine.